And then, m pa gen rayisans nan kè m pou yo, ok? And then, jan tout moun sa yo rayi m, like, fò lavi m ta negatif anpil, ou konprann mwen? An pakèt bagay m akonpli, m pa ta dwe akonpli l. Ou konnen poukisa m akonpli l? I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie-Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, e ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. And videyo sa rele kijan mwen manifeste tout bagay nèt mwen bezwen nan vi mwen, ok? Tout bagay nèt mwen bezwen nan vi mwen. And anvan nou kòmanse videyo sa, Team Kòkòt, pa bliye pou nou abòne a chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la, pa bliye pou nou peze ti klòch la pou nou ka jwenn notifikasyon lè m fè videyo. Depi lòt jou guys, m pa konnen sa YouTube ap ban m, like, m mèt mete yon videyo, videyo a gen 10 minit, videyo a make no view, and then li make menm konbyen like. So YouTube ap fè m bagay san m pa konnen, but gras a Bondye, m konnen Bondye p ap kite anyen mal pase mwen. So yeah, yeah, so, and videyo sa, mwen vle fè li pou an pakèt moun, paske gen yon sekrè, like, gen yon sekrè nan mond la, anpil moun pa konnen. Anpil moun pa konnen, lè m di w yo pa konnen. And then sekrè sa, m pa konnen kijan pou m ta di li rele, li rele, m ap di li an anglè, li rele law of attraction, ok? Law of attraction, and m ap mete li la, jan mwen ekri l la, si yon moun vle al look it up, yo ka look it up. Kijan mwen manifeste tout bagay mwen bezwen. Jan mwen manifeste tout bagay mwen bezwen, guys, m pa kache di w, gen pakèt bagay, like, jan mwen di nou an, m te toujou konn, m te toujou ap di konsa, m ap marye a 19 an, m ap marye a 19 an, m ap marye a 19 an, e m te kwè m ap marye a 19 an, m marye avèk 19 an. Mari m nan ka di nou, guys, mwen di konsa lè m gen 24 an, m bezwen gen kay pa m, tout bagay sa yo nèt, m gen kay mwen avè 24 an. So m pa kache di nou, on pakèt bagay mwen mete nan mond la, mwen resevwa l. E m pral di nou kijan mwen resevwa l. Premyèman, fò priye. Fò priye, paske priye se tout bagay nèt. And on lòt bagay mwen vle di nou ankò, on pakèt moun pa konnen sekrè sa, but m pral ba nou sekrè a, nou ka pran li, nou ka fè sa nou vle avè l, but m konnen l travay pou mwen, si l travay pou mwen, m ap ba nou sekrè a. M ta vle pou nou ta gen on bon vi, pou nou ta jere on bon vi, tout bagay sa yo nèt. And on pakèt moun, m pa kache di w, yo pa konnen sekrè a. Sekrè a, sekrè jan pou manifeste tout bagay ou bezwen, fòk ou mande l. Ok? Fòk ou mete l nan mond la. Ok? Fòk ou mande l. E pa manti m ap ba ou non, fòk ou mande l. Premyèman, fòk ou mande l. Dezyèmman, fòk ou kwè ou gentan jwenn li. Ok? And then twazyèmman, w ap resevwa l kanmenm. Ok? W ap resevwa li kanmenm. E pa manti m ap ba nou non, w ap resevwa li kanmenm. Ok, bon m di w. Jan m manifeste tout bagay m bezwen nan vi mwen, mwen mete li nan mond la. Like, m pa kache di w, tout bagay mwen te bezwen, mwen te gentan mete l nan mond la. And m mete l nan mond la, ouvè bouch ou pou di l. Pou w di konsa, m bezwen nan, ou ka di konsa, lè m gen 25 an, lè m gen 25 an, m ta vle pou m gen yon bèl fanmi, pou m ta vle m gen yon mari, m ta gen yon ti pitit, ou de ti pitit, and mete l nan mond la, di li nan bouch ou tou, ok? Ou si w vle, di li and then ekri l yon kote. Ou ka ekri l nan mi ou, ou ka fè yon vision board. Vision board vle di tankou ou fè yon bagay, ou mete tout bagay nèt ou bezwen nan vi w, ok? And then ou mete li nan mond la, ou di li. And then dezyèmman, fòk ou kwè ou gentan jwenn li, ok? Fòk ou kwè ou gentan jwenn li. Ban m di w kijan pou ou kwè pou w gentan jwenn li. Tankou, gen moun yo ka mete yon bagay nan mond la, but yo pa kwè l vre. Ou konprann mwen? 'Cause gen moun yo ka di konsa, ey, m bezwen achte yon machin nan 3 an. Yo di li, but yo pa kwè l, ok? Fòk ou kwè l, ok? Fòk ou kwè l. Fòk gentan imagine. M pa konnen kijan m ta di imagine. Fòk ou gentan chita pou panse, ha, men jan m ye, menm jan m ap ye andedan kay mwen. Ou gentan wè w andedan kay la, ou gentan wè w lè mari w antre andedan kay la, honey, I'm home. Yeah, ou gentan wè tout bagay sa yo, ou imagine li, ok? Se tankou lafwa li ye, tankou ou gen lafwa nan yon bagay ou pa wè. Se konsa ou manifeste tout bagay ou bezwen nan vi w, ok? And. on lòt bagay ankò, jan w manifeste bagay nan vi w, tout bagay ou mete nan mond la, se li w ap rekòlte. Ok, m di nou sa konbyen fwa nan pakèt videyo, tout bagay ou mete nan mond la, se li w ap rekòlte. Si w mete bon bagay nan mond la, se li menm w ap jwenn back. So pa mete negatif bagay nan mond la, pa mete bagay negatif nan mond la. Ou konprann sa m ap di w la? Tankou si tankou, ban m ba w yon egzanp, tankou ou leve ta, ou pral travay, ok? Ou pral travay a tout ou ta, w ap prese, tout bagay sa yo, ou gentan pakèt bagay negatif nan tèt ou, o lè m rive, m pral nan bagay, m pral nan bagay a bòs la, tout bagay sa yo nèt. Tankou mwen menm, m se yon moun, m toujou di nou, m se yon moun m ap mache devan, m pa gade dèyè. Tankou si w ta, tankou ou leve maten la, ou gentan an reta pou travay, ou pa bezwen tchwe tèt ou, ou pa bezwen enkyete w, paske ou an reta, w ap toujou an reta, ok? Kounye a, si w pral tchwe tèt ou, ou nan joure, tout bagay sa, w ap kouri nan lari a tankou moun fou, w ap bagay negatif. Ou ka jwenn bagay negatif k ap vin nan wout ou, paske w ap met bagay negatif nan wout la, paske ou gentan di konsa, ey, m pral nan travay, bòs mwen pral faya m, tout bagay sa yo, m ka fè aksidan, tout bagay sa yo, ou gentan mete tout bagay sa yo nan mond la. So guess what, li ka pase w, l ap pase w, ou konprann mwen? L ap pase w kanmenm. L ap pase w kanmenm, ou konprann mwen? So, tankou si m leve la, si w leve, ou tankou w leve, ou pral travay ta, just di konsa, ah, m leve m pral travay ta, but m konnen m travay di, m konnen m fè bon travay pou bòs la, m gentan konnen bòs la ap padone m, tout bagay sa yo, mete bon panse nan tèt ou, ok? Ban m di w yon bagay guys, like mwen di tout moun sa, tèt ou se pi gwo ènmi w, ok? Tèt ou. Sa panse ou se pi gwo ènmi ou genyen. Si w panse negatif, ou p ap janm rive yon kote. Ou p ap janm rive yon kote. Si w pa retire bagay negatif sa nan tèt ou, ou p ap janm rive yon kote. And ban m di w yon bagay. M ap pran egzanp sou mwen, right? Tankou, m pa kache di nou guys, gen yon pakèt moun ki pa renmen m. Yo pa renmen m, m pa fè yo anyen, ok? And then, m pa gen rayisans nan kè m pou yo, ok? And then, jan tout moun sa yo rayi m, like, fò lavi m ta negatif anpil, ou konprann mwen? Yon pakèt bagay m akonpli, m pa ta dwe akonpli l. Ou konnen poukisa m akonpli l? Paske mwen gen bon kè. Premyèman, mwen gen bon kè and mwen mete bon bagay nan mond la, ok? Si m t ap mete vye bagay yo di m t ap mete a vre, trust me, li t ap gentan retounen back, li t ap fout mwen menm kèk kalòt, menm 10 kalòt nan figi m, ok? So, e sa li ye. Fò mete bon bagay nan mond la. Si m te mete vye bagay nan mond la, yo te di m te mete vre, mwen t ap rekòlte li, se sa m t ap jwenn, but mwen pa mete li vre, se sa k fè e pa li m ap rekòlte. Ou pa janm chita wè yon moun, yo rayi yon moun, yo rayi moun nan, and then moun nan ap avanse, moun nan ap avanse, moun nan ap avanse, paske moun nan pa antò, ok? Moun nan pa antò, and li mete bon bagay nan mond la, paske si l te mete vye bagay nan mond la, se li li t ap rekòlte, ok? Se li li t ap rekòlte. Mwen di nou sa yon pakèt fwa, m ap ba nou sekrè a, nou ka pran sekrè a, nou ka fè sa nou vle avè sekrè a. Ban m moutre nou. M ap moutre nou telefòn mwen. Wè? Wi, guys, m plen notifikasyon. Ban m clear telefòn nan pou m moutre nou. Ok, wè telefòn mwen, m pa konnen si nou ka wè byen. Sa se tout bagay nèt mwen mete nan mond la mwen bezwen. Wè li? Tout bagay nèt nan mond la mwen mete m bezwen. Sa se machin mwen di mwen, that's my dream car. Se machin sa mwen bezwen. Li rele, machin sa rele Mercedes G-Wagon, ok? Depi lè m gen 15 an, 16 an, m di se machin sa, sa se dream car m. Sa se yon machin ki vann chè, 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 chè. E m konnen a Bondye l ap akonpli kanmenm. Paske m gentan wè m, ok? M gentan wè m nan machin mwen pitit, van ap vole sou cheve m, m gentan wè l ap akonpli kanmenm, ok? So, tout bagay sa yo nèt, se tout bagay nèt m bezwen. I have my dream house, everything. I have a million subscribers, ok? M gentan imagine li, menm si li pran m tan. Ok, so, tout bagay sa, m gentan mete l nan mond la. M gentan mete l nan mond la e m gentan kwè l. M gentan mete li nan mond la. Fòk ou mete l nan mond la. Se konsa ou manifeste e priyè tou. Paske, yon bagay moun pa konnen. Bib la di w konsa, ou ka, tout sa w bezwen, just mande l. Tout sa w bezwen mande Bondye l ap ba ou l, ok? Fò w mande, fò w kwè, fò w gen lafwa, li nan Bib la. But m ap just ba nou egzanp la, ok? But tout sa m ap di yo nèt li nan Bib la, si w pa konnen li nan Bib la, se konsa mwen manifeste tout bagay nèt mwen bezwen nan vi m. Mwen retire tout bagay negatif nan tèt mwen. Paske sa w mete nan mond la, se li w ap rekòlte. Menm si ou wè w pa gen on goud, ou pa gen on goud, ou wè lavi w ap pase w mal, fò w panse byen, fò w gen bon panse nan tèt ou, paske lè w panse negatif la, negatif la, l ap fè w antre nan depresyon. M pa konnen ki yo di depression, sa e lè moun chagren, yo ap panse yon pakèt bagay, yo pa vle moun bò kote yo, yo vle tchwe tèt yo, w ap gen yon pakèt vye move panse nan tèt ou. And then lè w rantre nan depression pitit si se pa Bondye ou pap ka soti ladan li ok. So sa mwen vle di nou guys, jan mwen manifeste tout bagay mwen bezwen, premyeman mwen priye Bondye, priye. And then on lòt bagay, mete bagay pozitif nan mond la ok, tout sa w mete pozitif w ap jwenn li back ok. Si w chita la w ap mete pozitif, oh m pa konnen jan m ap peye kay mwen, oh m ap gen bill, oh chak tan mèt la vini se bill, tonnè kribòt la, m di tonnè kribòt, tonnè kribòt la, tout sa ou di k ap vini yo, y ap vini wi, paske w ap mete l nan mond la, ou gentan ap mete l nan mond la, ou konprann mwen? An, tan pou w di konsa m gen bill k ap vini nan mond la, di konsa m ap gen enpe chèk k ap vini nan mond la. M pa konnen kote chèk la ap soti non, but l ap vini kanmenm! L ap vini, ok? Mete bon bagay nan mond la. Sa w mete nan mond la, se li w ap rekòlte, se yon sekrè li ye. Gen moun se tèt yo, se panse yo, se tout vye bagay y ap mete nan mond la, se sa k fè yo pa janm ka rive pyès kote. Fò w retire tout panse sa yo nan tèt ou guys. Se konsa mwen manifeste tout bagay mwen bezwen. Tout bagay mwen bezwen, mwen ekri l. Mwen ekri l, mwen ouvè bouch mwen, mwen di l, mwen mete l nan mond la. M di Bondye, depi 16 an m ap di bagay sa. M di Bondye m bezwen gen biznis pa m, m bezwen gen biznis pa m, m bezwen gen biznis pa m. Non biznis mwen gentan fèt, tout papye m nèt gentan fèt. Kounye a se vendor m ap chache, se bon vendor, se vendor m ap chache pou m ka pote bon pwodui ba nou, tout bagay sa yo nèt. Tout bagay mwen renmen se li menm m ap fè paske si w pa renmen yon bagay w al fè li, ou p ap rive lwen avè l, ok. Fòk ou renmen sa w fè. Ou pa konn wè ou fè yon djòb, djòb la peye w anpil lajan but a tout sa kè w pa kontan, ou konnen poukisa paske w pa renmen l, fòk ou renmen sa w fè. But, se konsa guys, sa se sekrè a. Mwen ba ou sekrè a, ok. Kòkòt ki renmen w anpil anpil la ba ou sekrè a, fè sa w vle avè l, fè sa w vle avè l, retire tout vye panse ki nan tèt ou, mete li, ekri l on kote, chak tan w leve, si w ka mete l nan telefòn ou, mete screen saver a, mete li nan telefòn ou, chak tan w leve gade l, di, ha, m ap gen sa kanmenm, ah, m gentan wè m ladan l, ah, m gentan wè m nan machin nan, m gentan wè m nan kay la, m gentan wè m nan biznis mwen an, tout bagay sa yo nèt, ah, ou gentan wè jan w ap di, hey, can you, ou ka chanje apwentman pou yon lòt jou? Assistant, ah, chanje apwentman pou yon lòt jou. Ou gentan wè tèt ou ladan l, ok? Se menm bagay avè lafwa, tankou ou wè, ou gentan, ou kwè nan yon bagay ou pa wè, ou pa konnen jan l ap pase. Ou pa konnen jan l ap pase, kite Bondye, kite mond la, kite inivès la travay pou ou. Mete li deyò, mete li deyò, mete l deyò nan bouch ou, panse li, panse avè l, panse jan w ap ye. Si se machin nan w bezwen, gentan wè jan ou ap ye nan machin nan, jan w ap desann vit la pou ti van vole nan tèt ou. Pou ti van vole nan tèt ou, ti mizik ou, tout bagay sa yo nèt, gentan imagine, gentan wè tèt ou ladan l a tout ou poko genyen l, ok, sa se yon bagay de lafwa. But se konsa guys. And si nou vle al gade sa tou, nou ka al gade, li rele law of attraction, ok? Law of attraction, jan ou ka attract tout bagay ou bezwen, ok? Jan ou ka attract tout bagay ou bezwen, ou ka look it up tou, si se isit w ap viv ou ka look it up, si w pale anglè ou ka look it up. But se konsa guys, mwen manifeste tout bagay mwen bezwen, like tout bagay nèt m bezwen, m konnen m ap jwenn li kanmenm paske mwen manifeste l, ok? Mwen manifeste l, mwen mete bon bagay nan mond la, mwen kwè mwen gentan resevwa l, so m konnen m ap resevwa l. 3 bagay, ok? 3 bagay pou fè. Mande l, ok? Mande l, kwè ou gentan jwenn li. Sa se lafwa wi. On bagay ou pa konnen jan l ap pase, menm si w pa gen on goud, ou di, ha, m gentan wè m ap gen machin sa kanmenm. Kwè ladan li, ok? Kwè ladan li. And twazyèmman, Receive. Ask, believe, receive. Mande, kwè, resevwa l. Ok? Se konsa mwen manifeste tout bagay nèt mwen bezwen nan vi mwen. Men mwen te bon bagay nan mond la pou m ka rekòlte bon bagay nan mond la. But sa se videyo a, guys. Mwen swete nou renmen videyo a. Di m si nou renmen videyo a. And please, si yon moun panse se manti m ap bay, fè sa m di pou m fè. Fè sa ou wè m di pou fè yo. And gade pou wè si lavi w p ap vin pozitif, ok? Tout bagay ou bezwen pou wè si w p ap jwenn li, ok? Mwen ba nou sekrè a, ok? Sekrè a nan Bib la tou. Gen moun ki pa renmen li Bib la, but li nan Bib la. Li nan Bib la. M toujou ap di moun travay mwen yo sa, m toujou ap di moun travay mwen sa. Yo panse se yon manti m ap bay, like, si anpil moun te konnen sekrè a pitit mwen, tout moun nèt. Tout moun nèt pa t ap gen, yo pa t ap gen, yo t ap gen, yo pa t ap stress tèt yo de lajan, tout bagay sa yo, tout lajan pitit, se ou menm l ap vin jwenn. Se ou menm l ap chache, ou menm l ap chache pou l vin jwenn ou, ok? But, sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen videyo a. Di m ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou. Mwen te vin vle share sekrè a avè nou, guys. Jan mwen manifeste tout bagay nèt mwen bezwen nan lavi mwen. And team Kòkòt, mwen di nou mèsi, kontinye sipòte mwen. And pa bliye, guys, pou n al add business page mwen pou mwen sou Instagram, ok? M ap mete non an, m ap travay sou pakèt bèl bagay pou nou. De tanzantan, n ap mande m ki kote mwen jwenn afè mwen. Well, m ap pote tout ba nou nan website pa m, ok? M ap travay sou sit la pou nou. Bèl bagay nèt, guys. Nou konnen Kòkòt se yon moun ki renmen bèl bagay. M ap travay sou pakèt bèl machandiz pou nou. Bagay mwen renmen, ok? M pa pral fè bagay mwen pa renmen paske mwen wè moun fè l, m pral fè bagay mwen renmen, bagay m ap, bagay, ah, bagay m ap blow money ladan, ok? Bèl bagay, e pa garbage. Bèl bagay, but sa se videyo, guys. Mwen di nou mèsi anpil. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo m ta vle pou m fè pou nou. Di nou mwen renmen nou anpil, team Kòkòt. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!